kanmenm, san m pa gen papye, sa m pral di lapolis? Ok. Hein? Wi, donk, m konprann. Men ki lè eskandal sa eklate la, pastè Amel? Bon, nòmalman, lè timoun nan, demon an vin sove ak timoun nan. E li sove avè l an vè zòn jen konsa, jen 2009. Epi, timoun nan, epi yo vin some mwen pou timoun nan ki te lakay, ke m te pran mete avè l, pa lakay mwen te ye non, pou vous dire la vérité. Ki bò l te ye menm? Te kay yon lidè, paske ministè mwen li antoure de lidè k ap ede m dirije asanble a. Ok, sa vle di ke li pa t lakay ou, men kanmenm li te kay yon lòt lidè. Li pa t fè yon nwit menm lakay mwen pandan 3 zan. An, pandan 3 zan, ok. E lidè sa, kòman l rele menm? Michael Lucien. Ok, ki fonksyon l nan legliz w ap dirije an? Li te yon lidè bò kote m, k ap ede m dirije, k ap ede m deside. Ok. Dakò? Dakò. Nou pral apwofondi, nou pral gade sa jounal yo ekri. Donk, se sa nou bezwen ami entènot, ami oditè yo tande sa m di a la. Li pa t lakay mwen, li pa t dòmi lakay mwen yon fwa nan vi l. Donk li gentan gen 3 zan la pratikman. Non, sa e bagay pase nan pale la. Ah, ok. Se 3 zan, se bagay 2006 wi. Ah, ok, depi 2006. Men tout 2006 lan, li potko posede pa yon demon lepòk sa. Non, se apati de vin yo vin yo fè yo manm asanble a, epi demon yo kòmanse manifeste nan tèt yo. Ok. Se tout yon fanmi. Ok. E ki demon ki t ap anpeche l viv lan? Bon, sa li yon ti jan trè dwòl pou m ta di w, paske yo anpil, e m pa retni yo. Ah, ok. Ok, nou pral gade ki enfòmasyon ki disponib. N ap dayè, jouno yo wè kesyon sa fè la une de l'actualité. Yo di pastè Amel Lafleur et l'évêque Michael Jean, hein, et en fait, Michael Jean de l'église, et cetera, legliz w ap dirije an ki twouve l Dèlma 19, e se sa yo di, nou dans le collimateur de la justice. Alò, yo akize nou de séquestration et de détournement de mineurs, suivi d'agression sexuelle. M bezwen reyaksyon sou sa, Pastè Amel. Bon, e etan done ke ou pa la, m swete ke nou rankontre w mwen ka fè swit li antanke pwofesyonèl pou m ta fè yon lekti pou ou. Kote m ye a, li pa fasil pou m fè lekti pou ou, e fò w ta vizyalize l tou. Kòman w vle yon paran, li ba w nif li, li ba w kat idantite l, li siyen devan jij de pè, jij de pè poze so, rekonèt pou paran di l rekonèt timoun sa malad, pa twoub mantal, pa koz demonyak k ap fatige l, li remèt li a ministè pastè Amel pou ede l. Kòm ou tout papye sa siyen, jij de pè la siyen, sa avèk timoun nan nan jij de pè a, e l al nan tribinal la. Kòman tout bagay sa yo fè siyen, epi e apwouve pa jij, pa tribinal, pa jij de pè, tribinal de Dèlma, jij de pè siyen. Kòman sekestrasyon an fèt la? Èske Kote n jwenn foto tifi a? Kote n jwenn kat idantite manman, papa a? Kote n jwenn fotokopi ak de nesans timoun nan, jèn fi de 16 an? Kote n jwenn tout sa yo? Èske nan ministè w lan, Legliz la pandan 3 zan. Èske nan ministè w lan, Pastè Amel, se sèl timoun ou te gen avè w? Èske se sèl timoun ki te posede? Non, ki pa posede, men ki te nan ministè lan. Ministè Amel Lafleur. Gen lòt toujou? Se yon pil, wi. Ah, se yon pakèt? Se yon pil a yon bann, wi. Ah, ok. Gen ki te fou nan lari, yo delivre, y al lekòl. Gen papa yo, gon fanmi la ki rele Fabien. Pitit li ta pa t bon, li remèt nou pye kounye a l marye, l marye a yon pastè, kounye a l ap ranpli ministè Sendomeng chaje wi. Nouvèl sa a, ki enpak li genyen sou ou moralman epi ki ensidans li genyen sou legliz w ap dirije jodi an? E eskandal la? Wi, eskandal sa a, non an site ladann nan. Bon, m ap ba w yon senp imaj. Kòm pèp la pa wè vizaj mwen, men lendi swa lè m antre m fin fè son, m fin fè yon reyinyon avèk bòd televizyon e radyo mwen. Donk lè m antre, yo di pastè w pa tande yon bagay, m di non m pa tande. Li di kisa? Epi lè m tande sa, m te grangou, m di kote spageti yo kite la mwen? Yo te ban m kite yon spageti, mwen m chita, m manje l, m bwè ji. M te gen reyinyon, m te fè fòmasyon, m anseye, m fè fòmasyon. Jis demen maten, m pa menm pale de sa. Jis demen maten, m al konn sa k te gen. Lè m tande sa k te gen, m di a, nan madi maten, m di sa se jwèt ki gen. M manje, m bwè. Ou wè, m ap pale avè nou, m vle tout moun tande, pou moun pa kriye. Pastè Amel se pastè ki pi byen nan levay. E pa odas non. E pa kounye a. Aktyèlman kote m ap pale avè w la. M se pastè ki pi byen pase tout pastè dan lemond. M an pè, m an jwa, m manje byen, m pale byen, m dòmi byen, m reflechi byen. M pa gen anyen, m pa gen okenn twoub. Madanm mwen, madanm mwen, pitit mwen Ozetazini, madanm mwen fèk antre vin nan anivèsè l fè travay pou Bondye. Nou byen, nou pa gen pwoblèm. Ke madanm mwen, ke madanm mwen pa sote pou 2 minit, pou 1 minit. Pitit mwen yo anfòm. Premye pitit mwen se enjenyè li ye, tout lòt timoun mwen nan inivèsite. Yo di mwen, papi, e pa sa sèlman ou ka fè. Yo gen mwayen pou yo pran tèt ou pou mete nan lòt kò k ap fè pwostitisyon, epi yo di men yo kenbe pastè Amel. Yo di yo pa gen pwoblèm ak sa, yo konn ki papa yo menm. Pou ministè m menm, m gen yon kò, m gen yon kò, gade nenpòt 300 pastè ou ye nou kwayèt, e n ap avanse, n ap avanse avèk fyète. Etc. Nou pa gen pwoblèm ditou, ditou. Tout ministè m anfòm. E kote m ap pale avè w la, moun an Endonezi ap rele m, moun Kanada, moun Etazini, e partout dans le monde, y ap di pastè Amel avanse. M gen anpil pastè k ap rele m. M gen pastè Lig de pastè de Dèlma. M gen yon pakèt lòt pastè k ap rele m, yo di pastè, kou sa a p ap pase, avanse. Ou se yon limyè, ou se yon fa pou le monde évangélique. Sa y ap fè la, yo konnen l. Montay la fèt byen. E ou menm antanke jounalis pwofesyonèl, ou ka detwi son montay. Ou di kiyès ki fè montaj sa? Kiyès ki fè montaj sa? Non, si se montaj, kote montay la fèt. Men sektè monn envizib la pa inosan. Sektè monn envizib la pa inosan. Gen moun ki ka di ki fòt a pli rasyonèl, sa sektè envizib lan vin fè nan yon dosye konsa. E batay pa pastè Amel la, e pa yon batay politik li non. Batay la yon batay espirityèl. E sonje byen sa Bondye te pèmèt li te fè Lova avèk Belizè. Sonje byen sa Belizè te di nan yon dezyèm emisyon. Li chèche pou l detwi m anpil, voye ekspedisyon pou m ka kouche fanm. M pa pran nan anyen. Li di l t ap eskandalize m. Ah, fò w ka wè lyen an. Nou gen mwayen. Ok, nou gen sikoloji, nou gen. Ou konnen gen anpil moun ki di, ki t ap swiv emisyon Belizaire lan, Tony Belizaire, ki di ke semble-t-il ke sa Belizaire te di l ap fè yo, l genlè vin yon reyalite. Ki reyaksyon w? Paske l te di ke li pral dejwe w, e kòm pastè, l pral fè ke w nan legliz lan pou w ap mache kouche fi, etsetera. Èske se ta èv Tony Belizaire lan ki vin yon reyalite? Bon, nan, di m nou, si li ta yon reyalite, lè w kouche fi, ou pa kouche yon fi, se de fi ou kouche. Dotanpli, sa k pase a la a, se yon bagay pase li ye ki remonte, sa yo di a, sa yo fè la. Sa fè a, se yon dosye ki pa gen lye, ke yo trase, yo remonte avè l an 2017. On dosye an 2009, yo remonte avè l an 2017, y al travay dosye a. Dotanpli, m ap di tout limanite la pou yo tande. M toujou ap di sa a tout konfrè mwen. Pastè Amel se moun konn tout gason. M konn tante nan fi, men m pa tante nan nenpòt fi. Paske m gon bèl madanm, m gon bon madanm. E legliz mwen gen anpil bèl fi, m pase nan anpil peyi etranje, m wè anpil bèl fanm. Ki relasyon genyen aprè eskandal lan jodi an avèk manman, papa, m pa konnen, demwazèl sa? Èske sa k ap pase? Èske nou gen de trè bon rapò jodi an aprè eskandal sa? Depi 9 jwen konsa, si m pa twonpe de dat, depi 9 jwen 2009, yo te kite ministè a, m pa t janm gen okenn rapò avè yo ankò. depi 9 jiyè 2009, yo te kite m Toussaint a, m repete l, m pa t janm gen okenn rapò avèk yo, menm sou lawout, menm nan telefòn, okenn kote. Paske yo te di yo pa nan ministè ankò, y ap monte lakay yo nan zòn Kwadepre kote yo te ye. Gen anpil moun nan sosyete an k ap swiv dosye sa, Pastè Amel, ki di bon, definitivman sa k ap pase Ayiti, paske yo konn swiv ou, yo di bon, se yon pastè ki trè espirityèl, si pastè a ta tonbe nan yon bagay konsa, sètènman la, kesyon entegrite, kesyon de pwobite, onètete, sa prèske pa egziste anpil ann Ayiti. Gen de, jiskaprezan, gon kouran nan sosyete an ki kwè ke si yon bagay konsa ta rive. Wi, m ap tande w, Pastè Amel. M ap di w yon bagay. E m fè Bib, m fè espirityalite, m fè teyoloji. Trè byen, par la grâce de Dieu. E ou wè depi yon moun fè yo ba w akizasyon, moral ou ba. Depi ou wè pè akize w, moral ou ba. Se pa sa moun nan ap di a, men se sa w ye nan Bondye. Paske lentegrite a, se pa kèlke choz, se pa une terminologie que quelqu'un peut donner à un autre. Non, l'intégrité est du cœur, de soi-même. Dakò? L'intégrité est intérieure. Dakò? Donk, mentnan, di, pastè Amel, ann fè yon senp lojik. On jèn fi, kote m te gen legliz la, m ap di sa, e te yon hall tout d'une pièce. Li pa t gen chanm kache ladan l. 1, e legliz la toujou gen moun. 2, jèn fi a pa t lakay mwen, pa t fè yon swa lakay mwen. Madanm mwen te la, madanm mwen avèk 5 timoun nan yon kay, epi kay la, kay mwen toujou chaje moun. Ki byen lakay mwen m te kouche l. Bon, kay mwen toujou chaje moun. M gen nenpòt 20 moun lakay mwen k ap monte desann. M pa gen yon chanm, m pa gen yon chanm pèsonèl kote m ka rantre pou m rete. Si madanm mwen pa t la, petèt li te ka gen yon ti lyè. Bon, madanm mwen la avèk 5 timoun k ap monte desann nan chanm mwen, nou byen, n ap viv, n ap manje. Bon, fi a, jèn fi a pa t janm penetre lakay, anndan espas m ap fonksyone yn fwa menm. Donk, kòman m kouche l lan la? Donk, fòk moun ki gen bon sans ka konprann byen. Si w tande yon montaj k ap fèt, si w tande montaj la byen sou radyo, w tande odyo a, w ap wè se yon bagay yon ekip espesyalis pran, y ap pase mesaj mwen, epi y ap fè montaj la, epi jiskaske lè pou yo bay bonm nan, epi yo lage yon mesaj, Jezi pral jije kriminèl yo. M ap di w, ou wè dosye sa a, li manti, li manti, li manti, absoliman manti, absoliman manti. Men m ap di w, depi m marye, m gen 38 ans de conversion. M gen 27 ans maryaj. Par la grâce de Dieu, m poko janm, bouch mwen poko janm touche avèk yon lòt fi autre que madanm mwen. E nou sot fè 25èm anivèsè maryaj nou. Dans la fidélité. E se sa k fè m gen anpil jèn fi, m gen anpil dam dans le monde entier k ap swiv mwen. Paske pastè Amel se yon, par la grâce de Dieu, mwen entèg. Mwen entèg, mwen entèg, moun viv li, moun wè l, moun tande l, e dans le monde entier, moun ap swiv mwen. Gen pastè, gen moun jis an Endonezi, se yon moun etranje li ye. Y ap wè yo di y ap swiv sou YouTube, non. Sa e pa pastè sa ap swiv la. Se dans le monde entier. Sètadi ke kou a, ou konnen, sektè moun envizib la, yo te avili dans le monde entier. Donk y ap fè yon kou, pou wè si yo ka avili pastè Arnel avèk tout lòt alye ki gen ladan l. Donk, an kèlke sòt, dezyèmman, kòman fè Radyo Karayib ladan l yo lòt yo fè bonm nan pa janm ka ban m pale? Ou pa mande dwa de repons? Ou gen dwa de repons, wi, ou pa mande dwa de repons? Se ou pou mande, wi. M ale plizyè fwa, m mande yo pa ban mwen. M ale plizyè fwa, m mande yo pa ban mwen. Kòman fè Vision 2000, Valery Numa gentan lage l, li pa janm rele m? Des journalistes professionnels. Kòman fè Nouvelliste, Ruth Cadet gentan lage l sou Nouvelliste, yo pa janm rele m? Pa gen ankèt ki mennen. Kòman fè depi dè tan m ap rele, m ap rele tout jounalis yo vin ankete sou ministè, vin poze m nan, yo pa janm vini. Tandis ke kòman fè sa a pase? Yon òdonans ki nan tiwa lajistis, kòman l fè sòti? Non, men gon lòt bagay, Pastè Amel, yo gen dwa rele w, yo pa jwenn ou tou, gen sa tou. Ou konnen kesyon enfòmasyon an. Nan Radyo Karibe mwen te ale pèsonèlman pandan 2 fwa wi. Yo pa resevwa w? M chita yo pa ban m pale. Ou pa wè responsab, ou pa mande pou te, ou pa t mande pou wè responsab enfòmasyon an? M pa konnen, ou pa mande pou li, paske an prensip. Mwen gen enfòmasyon an la. M vini, m wè l wi. Moun ki fè montay la, li di w ke l asime responsablite l wi. Men yo pa ban m pale non. Ok. Non men pou ka Valery Numa Vision 2000 lan, se plis analiz ke l t ap fè. Paske li pa akize w non, li plis ap gade e pou la pridans pou moun jwe etc. Tout bagay sa yo, paske m t ap swiv li nan emisyon ke l te fè nan Vision 2000 à l'écoute. M pa kwè ke li akize w non la. M panse ke si lajistis, si w enplike, lajistis dwe arete w, daprè sa l di, men si w pa enplike tou, tout moun pral wè. Nan dosye sa. Non, tande, tande, tande jounalis. Depi w ap site non yon moun, nan yon ka de difamasyon, sou radyo, gen bagay yo gen sikoloji ladan yo. Yo gen sosyoloji, gen sikoloji. Je suis, à ne pas oublier, je suis professeur. Donk, nòmalman, si ou gon non w ap fè kòmantè sou li, si w ap fè kòmantè w ap entèwoje m, premye moun pou entèwoje a se mwen. An nou serye? Nou lè sa pou enfòmasyon ekilibre. Lè sa w ap gen enfòmasyon ekilibre. Poukisa ou menm ou pa fè kòmantè? Poukisa yon moun, poukisa ou menm dabò? Sa se du professionnalisme. Non, men gon bagay ki gen nan enfòmasyon, ban m di w sa trè byen, pastè. Ou wè pa egzanp, m ba w pale, si m pa bay demwazèl lan pale, Stéphanie Jean Pierre a manman l, fò m resevwa l tou wi, pou l ekilibre. Paske yo ka di m panche tou paske m bay pastè a pale, epi m pa bay manman an pale a pitit la, ou èske w dakò avè m? Se yon bagay ki trè, se yon bagay ki trè sansib, e sa k fè m di mikwo ouvè. Petèt lendi fò m resevwa manman an, fò m resevwa, wi m ap tande w. Tande byen, si w ba l pale an tèm pwòp ou, ba l pale enfòmasyon, ou gentan gen pawòl li, pa mwayen òdonans ou gen nan men w lan. An nou serye, ou gentan gen pawòl li. Paske se pa m ou pa genyen. Non, m potko gen son klòch pa w la. Vwala, men ou gen son deja. Òdonans lan ki nan men w lan, m pa konn kòman li fè tonbe nan men laprès, men se yon òdonans ki nan tiwa. E ke nan tiwa lajistis, m fè apèl, sa di ke nòmalman, poko gen anyen ki tèmine nèt. Kòman l fè nan men laprès? Donk se pou montre w ke jèn fi a, li menm, jèn dam nan li menm, ou gentan gen mo l paske òdonans lan ba w mo jèn fi a, ba w mo paran yo. Mwen, yo pa ba w mo pa m. Ok, e jèn fi lan, paske m gen enfòmasyon yo nan men m la, m ap ba w plis detay sou li, e pastè Amel, E alò, e fò n di ke dosye an jodi an yo voye l nan tribinal kriminèl siégeant sans assistance de jury pour être jugé conformément à la loi. Dosye sa prale nan tribinal kriminèl wi, e pastè Amel. Ok? Toutalè m pral mande w kòmantè. Alò, selon òdonans lan, signe par le juge instructeur en charge de l'affaire, alò Jeudilien Fanfan, se misye ki ap trete dosye sa, placé sous la garde du pasteur suivant, alors l'accord de ses parents, la jeune fille, men sa jèn fi an di, alò n ap pale de Stéphanie et Jean-Pierre, li afirme lors de son interrogatoire, pandan yo t ap poze l kesyon nan kabinè d'instruction, e li di ke yo te vyole l, ou gen pastè Amel Lafleur, daprè sa l di, epi li te gen plizyè rapò seksyèl avèk ou menm, e se ou menm ki retire vijinite l. Se sa l di. M ap ba w lòt detay, genyen tou evèk lan tou, evèk Michaël Jean, e li menm, sa evèk la konnen nan bagay sa tou? Bon, m p ap reponn pou, m p ap reponn pou Michaël Jean. Men ou menm ou kapab di ou pa enplike, men kanmenm ou pa konnen pou evèk lan li menm. Non, m di w ke m p ap reponn pou Michaël Jean. Ou p ap reponn pou li. Pa teknik, pa prensip. Wi, paske ou konn tèt ou, men ou pa konn misye li menm. M pa di m pa konnen l non, men m di m p ap reponn pou Michaël Jean. Ok, dakò. Èske se ou menm ki retire vijinite demwazèl la, pastè? Paske m ap di sa, non, tande, non, m tande sa w di, men se apati de òdonans lan pou n ede moun konprann. Non, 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 jèn fi, demwazèl la, m poko janm, li poko janm dòmi lakay mwen, li pa dòmi legliz, m pa konn siveye l, m pa t janm dòmi avè l, li pa t janm vin okenn kote, okenn rapò avè m. Se avèk on ouvriye, on lidè m te mete pou kontwole l. Li pa konn dòmi lakay mwen, li pa konn dòmi nan chanm mwen. Bon, on moun ou pa al nan otèl avè l, ou pa dòmi nan chanm avè l, ou konnen m fè sèks avè l nan lari, tout moun te wè. Kòm yo di mwen ke, kòm m tande nan rapò a, gen prèv tanjib. etsetera, gen temwen. Bon, m pa konnen ki kote sa te fèt. Èske nan dosye sa ou te konsilte le cabinet Noé Morancy sou bagay sa? Bon, m pa t konsilte kabinè Morancy. Pa ditou. M te gen, aprè yo fin sòti, an out pwochen, lè yo fin kite legliz la an jwen, an out, yo voye yon envitasyon ban mwen, yon somasyon pa kabinè Morancy. Sa k te gen nan somasyon sa a? Poukisa yo te some w? Bon, yo te some m paske m te kenbe jèn fi a avèk papye yo te ban mwen an, wi. Selon papye a, jèn fi a te pase 3 zan nan men m, li pa t al lekòl, m fè l pèdi tout bagay li, li pa rive delivre, yo pran li. Donk, pou tan sa a l te pèdi a, mwen dwe on amann, m dwe ba yo on 5 milyon de goud. Ou te rive vèse kòb sa a? Konbyen kòb? 50 mil goud oubyen m pa konnen? 5 milyon de goud. Ok. Men ou poko vèse anyen ladan l? Non, e pa mwen, e ministè te fè l. Kounye a la, avoka m te konstitiye a, avoka m te konstitiye a, l t al plede, li montre pa t gen lye de anyen de kon, avèk tout dokiman nan men, epi yo menm avoka fè antant avèk kabinè avoka a, m pa konnen si l te vre se paske m pa t la, m pa t prezan. Donk, yo te arive, pou m di w laverite, yo te arive konvenk ministè, pa mwen non, paske lè m t ap fè reyinyon an, se ministè a ki te reyini. Yo te arive konvenk ministè a dan lansanm, paske se pa yon bagay an kachèt li te ye, se pa yon bagay mwen menm, se yon bagay ministè m. Lè w di ministè, ou wè le pasteur et son équipe. M pa konn si w klè. Alo? Wi, m ap tande w wi, pastè, m klè wi, ou te pale wi. Ok. Donk, yo arive konvenk ministè a, moun yo, pou yo kapab kite fèmen dosye sa a yo ouvri a. Avoka a di m ke avoka Berman, Hugues Berman Merveille, m kwè si l ap tande m la l konnen dosye a trè byen, Hugues Berman Merveille avèk yon avoka ki te rele, Brutus, ki te rele Brutus, ki rele Brutus. Donk, si yo t avoka vre ou pa avoka, nan epòk la, e pou la premyè fwa m fè fas a jan de bagay sa yo, m pa ta rive sonde si yo avoka vre ak si pa avoka. Ok, Pastè Amel, ou konnen m gen anpil respè pou ou. Si, wi, si fè sa yo ta revele, pa bliye ke se sou achiv sa nou pral konsève l, ta revele l vrè, petèt nan lè 3 pwochen mwa, 6 pwochen mwa, sa depan de jan lajistis pral trete dosye. Non, tann, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen, pastè. Ou konprann, pa bliye ke se imen nou ye. Ou konprann, imen, e li siseptib. Dakò. Men si davanti fè sa yo ta revele vrè, kòman sosyete an ta dwe wè w? Mwen di w ke ankò, jounalis Pierre Richard, tout respè m gen pou ou. A tout respè m gen pou ou, m di w ke li pa ka revele vrè, ou pa ka fè yon vrè, ou pa ka fè yon vrè tounen fo, ou pa ka fè fo tounen vrè. M ap ba w yon fraz. Et je cite, Et la recherche du vrai dans le faux et la recherche du faux dans le vrai produisent un trouble perpétuel et éternel. La citation de Pasteur Amel Lafleur. De toute façon, dakò. Fin de citation. Autant de fois y ap chèche fo nan mwen menm ki vrè, se konsa y ap twouble. E otan de fwa y ap chèche vrè dan le fo nenpòt kote, y ap twouble e tout moun ap twouble. Ainsi, le cas de Joseph, kiyès ki te ka jistifye Joseph? C'est une histoire vraie. Kiyès ki ka jistifye l? Pèsòn. Ki enpak, dakò, ki enpak dosye sa genyen jodi an sou sektè pwotestan an? Pa bliye ke se yon pastè w ye, anpil lòt pastè etsetera k ap tande bagay sa, e nan radyo etsetera. Ki enpak li genyen jodi an sou sektè pwotestan an? Menm jan tou, lè se yon prèt, lè se yon prèt ki fè yon bagay, lè se yon prèt ki fè yon bagay, li gen gwo enpak. Yo ap tande w wi, sou legliz katolik. Mwen gen, m pa p fè sitasyon. Men avan m reponn ou sa, m gen yon espesyalis an domèn de dwa. Yon gran ki plase, ki te vin wè m yè swa a. yon gran espesyalis nan domèn de dwa, ki gen gran pozisyon nan peyi a. Li di m, Pastè Amel, vous êtes dans la fosse aux lions. E fè konfyans. E dotan plis, li di m, m ap di w bagay antanke espesyalis, li di lavni pral bay verite. Li di, al dousman, rete dousman, lavni ap montre verite. Gen payen avoka, yon pakèt moun ki konvèti, ki vekse de montaj la, e k ap rele m, se lemonn antye k ap rele m la, k ap di pastè Amel avanse. M gen yon pil pastè la pou m reponn kounya la, ou wè moralite m, e pa, li monte trè wo, paske je suis fier. Donk moral ou pa an bèn, moral ou pa an bèn. Non, m di w mantalman, moralman m monte trè wo. M manje byen, m dòmi byen. An sikoloji, an sikanaliz, lè yon nèg gen pwoblèm, ou pa manje, ou pa dòmi. E sistèm nève w atake. Mwen m se yon nèg ki kalm la. M anfòm, m manje. Talè la te manje diri m sot manje la avèk vyann kabrit. M manje byen, m bwè, m dòmi byen. E dotan plis, yon moun gade vizaj mwen, w ap wè m pa moun ki gen pwoblèm. Ou toujou kontinye aktivite legliz lan? Tout aktivite kontinye? Pa gen aktivite kanpe? Si w vle m ap envite w. Se 26 novanm m ap prepare pou m inogire sanktyè ke m prepare pou m byen san m pa ranmase kòb nan men nenpòt moun. Dayè, etsetera. Donk, m gen nenpòt 300 ou pastè, ouvriye, lidè ki konekte avè m la nan ministè pèsonèlman. E pa fidèl non. E yo, moral yo trè wo, n ap di an avan, paske yo konnen e dèzòm ki konekte avèk mwen, dè pastè, dè pastè LIPAD, gon pakèt pastè m pa t konnen, men ki dakò levanjil, m gentan rele m ki di m y avè m, se yon batay li ye. Dans le monde entier y ap rele m. Kote m ap pale avè w la, m gen radyo k ap tann mwen Miami pou m rele yo, pou yo mete m sou lèzond, etsetera, pou n pale, paske se yon batay li ye avèk le monde invisible. Sa yo fè a, m konn kòman yo fè l, m konn poukisa yo fè l. Yo fè l pou m kouri kite peyi a, paske Amel, on vakabon va kouri, on moun ki nan fanm va kouri, moun ki nan rakèt va kouri. Men pastè Amel, si on nèg vle tiye m, ou vle mete m nan prizon, e jisteman, Leta rete Leta nan tout sistèm de tou lè tan, yo ka mete m nan prizon. M pa ka anpeche yon jij mete m nan prizon. Men m pral nan prizon avèk entegrite. Entegrite despri, de kè e de bon temwanyaj. Pèsonn pa ka entimide m. E m ap batay espirityèlman, se pou sosyete a konnen gen moun serye. Se pou sosyete a konnen yo pa ka etenn moun serye. M ap mouri sou le chan de batay. Si yo gen pou fizye m, y ap vin fizye m legliz la. Oubyen tann mwen nan lari. M pa mache a zam. M pa mache a zam. Sa yo ka fè, yo ka fè. Depi Bondye nan syèl la ba yo pèmisyon. Men an jeneral, tout nèg mouri nan sa w renmen. Mwen levanjil la fèm byen, map mache, map konbat dyab fèm byen, Jezi avèm map avanse. E tout moralite, tout moun kap relem yo dan le mond antye moral yo trè wo, yo di pastè Anèl avanse. E nap avanse avèk pe nan men pou la glwa de Dye. Ki kabinè davoka ou konstitye nan dosye sa a, ki ap trete dosye sa a pou ou menm? M gen yon kabinè davoka donk. Li, avoka pa t mande pou m te bay non li. Non, se yon bagay ki piblik kounye a. Pa bliye ke kounye a, eskandal sa se yon bagay piblik. Paske lè bagay pral nan tribinal, ou konn sa trè byen, tout moun ap konnen, li pa bagay ki kache. Wi, men, si avoka pa t mande m pou m bay non l, se si l mande m, m pral mande l sa. Paske kesyon sa m pa t ko jwenn li. M pral mande l, si yo mande m non l, èske m ka bay non l? Ok, eskandal sa gen moun ki di, e m pral ba w 2 vèsyon. Jiska prezan gen moun ki ap sonbre dans le doute. Sa k pou di se ta vre, pou di se pa vre. Men moun ki kwè tou ke w ka fè l. E gen yon lòt gwoup moun ki kwè ke yo poko gen dezyèm vèsyon. Sa pou, kiyès pou pi kwè la? Kiyès pou pi kwè? Èske ou pa rezime ansanm de sa m di la? Non, non, pastè, tande, n ap eseye satisfè tout moun. Gen moun mwen di w jodi an ki kontan lè yo tande nouvèl sa k ap rive. Èske w dakò avè m? Gen lòt moun ki di pastè sa yo menm yo ba w le bénéfice du doute. Yo konnen w pa ka, non w pa ka site nan bagay sa. Gen lòt moun ki kwè ke li di bon fòk ki nou kite lajistis paske ann tann lajistis avanse paske poko janm konnen. Paske lòm nan, ou konprann, nou pa janm konn sa lòm nan ka fè. M mande w, kiyès nan ansanm de sektè sa yo pou n rasire, pou n pi kwè ke gen rezon? Se yon kesyon piman, se yon kesyon piman jounalistik. Menm si m gen eleman yo, m tande w, vèsyon kiyès pou n pi rasire la? Ok, m fè yon apwòch pou ou. Men kòm yon òm de Dye, m ap fè yon apwòch espirityèl. Òm de Dye a, lè l ap fonksyone, Se pa sa moun di, se pa sa moun panse de li ki enterese l. Kote m ap pale avè w la, e pa sa moun di, e pa sa moun panse de mwen ki enterese m. Se kisa m ye an Jezikri, ki istwa m, ki vi m an Jezikri anndan pwofondè kè m. Dezyèmman, kòman Jezikri wè m. Kòman le trône de la majesté divine wè m, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Se moun sa yo m bezwen wè m byen. Donk, si moun nan, mwen, moun yo, moun k ap kòmante yo oubyen moun ki pa wè m yo, yo limite. Men m pa ka kondane yon moun ki limite, m pa ka anpeche yon moun ki limite wè m byen. Bib la di c'est Dieu qui sonde les cœurs et les reins. Donk, si moun nan pa sonde kè, li limite. Donk, Bib la di ankò, si konsyans ou pa rann temwayaj de, pa rann temwanyaj de ou, etsetera, Dieu est plus grand que votre conscience. Cela veut dire que, an tèm pwòp, Bondye sonde konsyans mwen, mwen menm m konn kè mwen, m konn kè mwen, m konn reyalite vi mwen, madanm mwen konnen l, pitit mwen konnen l, ministè m konnen l, donk se nòmal pou yon moun deyò ki pa konn pastè Amel, se nòmal li ka doute. Moun sa pa gen pwoblèm ditou. Se nòmal li ka balanse. Se pa yon pwoblèm li ye. Men se pa yon pwoblèm li ye. Mande m, m te reponn ou kesyon sa deja. Dakò. Pastè Amel solid, ministè m solid. Dakò. Pou ki rezon èske gen ou gen anpil enmi jodi an? Ki rezon ki ta fè ke gen moun ki pa renmen pastè Amel jodi an nan sosyete an? Ou wè m poze w lòt kesyon ankò, ki rezon fè moun renmen w tou?